Misye fistre lan fason pa l, mwen m fistre lan fason pa m. Chak grenn moun ki nan lari a la fistre lan sans pa yo. Mwen menm pandan misye ap pale a m ka fistre lan sans pa m. Mwen menm, m nan twazyèm nan. Misye ka vini pale m de twazyèm nan. M ap pale de twazyèm nan avè l. Lè misye pale de granti ansanm avè m, fò m ta rele lanmò pou m mande lanmò kisa k pase, kisa k pase ki fè l rive lan konfli a moun Grantye. Paske lanmò pa fou. Lanmò p ap leve l pran zam li konsa pou l antre Grantye pou l al fè mete moun deyò lan Grantye. Se kon kisa k te gen Grantye? Ki moun ki kreye pwoblèm pa ka kanpe dèyè li a? Se moun ki kreye pwoblèm pa ka kanpe dèyè li a pou chache konnen wi. Ok, men, ok, m tande, Lapli, Lapli m tande w, men èske w ka, Lapli, m konnen, m konnen ke menm lè w pa konn tout bagay, men w ap konn yon ti, w ap konn yon ti moso kanmenm ki koz nèg yo antre Grantye. Èske w ka eklèsi m pou di m kisa k koz nèg yo antre Grantye? Kisa k koz nèg yo met Grantye nan eta sa? Menm komisarya k pa gen Grantye ankò la. Aktyèlman la, mouch pa pase Grantye. Nèg sa yo pran Grantye nèt. Se nan mòn nou jete yo. Bon, Matisan banm penitansye kraze. M pa benyen tou anyen. Bon, pale a rete pou n pran. Matisan pa gen komisarya tou. Sa komisarya fè pou nou? Kisa komisarya fè pou nou? Mesye, mèsi, mesye, ok. Komisè mande kisa komisarya fè pou nou? Ou pa mande pou komisarya. Komisarya te gen youn k ap fini. Bon, fini pou ka ale. Te gen youn k ap Tande, Mackenson talè. Mackenson talè, cheri. Mackenson talè. Talè, talè. Talè. Mackenson, Mackenson. M ap fè videyo pou sa. Pou sa fè videyo. Mackenson, talè. Ey, ou konnen laplipa nan Ayisyen, sitou pou moun k ap viv Ayiti yo espesyalman, paske m p ap di tout, m di laplipa nan Ayisyen, yo ipokrit. Yo wè verite an, men yo pa vle di verite an, lefètke yo konnen ke yo ka nan cho. Èske nou ka imajine nou, èske ou panse ou ka imajine nou, kote Ti Lapli ye a, kote gran kaporal la ye an, I don't give a fuck, whatever moun ki ta di m se gang, ok, m pa kyè de sa, ok. Yo, Ti Lapli pa vwayaje. Kiyès moun, pandan nou tout ap di kiyès ki mete zam nan men Ti Lapli, pandan se tan, se menm yo menm ankò ki mete zam nan men Ti Lapli e ki bezwen detwi l ankò. E sepandan, mwen sonje yon dènye entèvyou Ti Lapli te fè, li te mande pou yo te fè yon kowalisyon ansanm avèk RNDH, kòman m pa konnen jan yo di l lan, ok. Lè sa a, Pyè Eksperyans, oubyen Pyè Eksperyans, jan yo di l lan, ou konprann? Li te fin, ok, li te dakò pou sa te fèt, patwon Pyè pase pa anba, li di pa gen bagay sa, bandi bandi, tout moun se gang nan peyi an. Lè sa, nou genyen Babekyou, lè sa nou gen Babekyou ki potko menm rantre nan lit bandi an menm, ki t ap chase bandi. Ti Lapli konn sa m ap di an byen. Mwen menm, lapolis li te, sa m ap di an m konnen l byen. Ti Lapli, ou wè mwen menm, m pral fè w wè kiyès egzakteman. Mwen se sèl grenn chofè moto ki te rele Ti Bab lè Kosovo te rele Kosovo. Ok? Lè Kosovo te rele Kosovo, ansyen chofè moto. Ok? M toujou anlè a. Men m konn tout istwa sa yo. Mwen m pa vle parèt tèt mwen yon fason ke pou moun pa di m se gang, pou moun pa pran foto m. E poutèt sa k fè m evite di yon seri de bagay. Ou konprann? Tankou jan y ap di l la la. M pa kyè de anyen kounya. M pa kyè de anyen. Men, nou menm laplipa nan Ayisyen nou twò ipokrit. Fòk nou wè se menm sistèm nan ki fè nèg yo gang. Pandan yo fè yo gang la yo vle detwi yo. Men pou ki rezon si yo te mande dyalòg tankou lè Ti Lapli te di l premye fwa, yo tout te gen zòrèy. Kouzen, bon bagay ou di la, bon bagay ou di la, bon bagay ou di la. Koupe pawòl ou, koupe pawòl ou. M te di w, m te di w menm moun ki la pou bay ki pou bay k ap bay moun sekirite yo, yo pral viktim, yo pral viktim nan ensekirite a si yo pa pran responsablite yo a sa m di yo. Vrèman vre, nèg yo te moute se. Ok, sa yo te fè. Ban m, ban m, tande, ban m, ban m, ban m ba w, sa nèg yo pa vle konprann nan, sa nèg yo pa vle konprann nan, genlè w pa ka di yo. Ban m esplike nèg yo yon bagay. Ou wè kounya la a, nèg a vès, nèg a vès yo bezwen detwi nèg, nèg viv ansanm yo, e paske nèg, nèg viv ansanm yo t ap travay pou yo, kounya nèg yo pran responsablite yo an men, yo pa travay pou moun ankò, travay pou tèt yo. Kounya yo vle detwi nèg sa yo. E sa pou nou. Bat bravo, bat bravo, bat bravo, bat bravo, gwo pawòl. Nèg yo vin Bat bravo. Yo pa travay pou moun ankò, travay pou tèt yo. Kounya yo bezwen touye yo. Yo fon tèt, yo fon tèt ansanm pou yo pa travay pou, pou nèg pou yo gen, pou yo pa tchoul ankò. Nèg yo kanpe pou kont yo. E sa fè w wè, si w vle konprann, kidnapin nan bese an Ayiti. Nou pa goumen ankò, nou pa goumen ankò. Nèg yo pa renmen estrateji pou yo vin voye chal vin nan bouda m. Ki kote pou ta voye chal vin nan bouda m? Kidnapin bese paske nèg viv ansanm yo vin konprann, yo met tèt yo ansanm. Ya. Ou konn sa k fè nèg viv ansanm yo poko vle debloke peyi a, wout Matisan? Nèg a vès yo bare yo. Paske nèg a vès yo ap kreye pwòp gang pa yo anfas nèg sa yo kounya wi. N ap konn jòj. Pral gon gwoup gang k ap pral pi mechan anba anfas nèg Viv Ansanm yo wi. Kanes. E sa fè e nan sa m ap pale avè w la wi. Kanes. Ban m pran yon motion sou sa w di a menm. Enben, ou wè lapolis, ou wè lapolis, menm lapolis ki pa lapolis, lapolis se gen nan nèg sa yo lapolis mare sosis yo ansanm avèk nèg yo, kapwèl konn sa m ap di a byen, kapwèl konn sa m ap di a byen, anben, ki fè nèg yo vin amè anfè lapolis, lapolis pa fè se bagay kounye a nèg ap fè wont pase kòlè, y ap fè wont pase kòlè. Lapolis li menm tou, gon pakèt vye bagay li antre anndan sistèm nan bay sa yo tou ki pèmèt gen bagay nèg yo gen bagay gen respè wè nèg yo pa gen pou seri nèg sa yo. M'en si w konprann. Donk mwen menm, Kapo, mi kesyon m gen pou ou, men m te fin elabore m ap gen 2 kesyon pou ou aktyèlman. M ap arete nan 2 kesyon pou m ka tou fini paske m pral travay la. Kapo, monchè m konnen n fon koalisyon rele Viv Ansanm. M aplodi Viv Ansanm pou pèmèt sòsyè nou te genyen, vanpi t ap vanpi Ariel te kite peyi a. Tout moun te gen pwoblèm ansanm avè l, nou pèmèt sa. Jodi a, vin gen yon gwo kansè. Gwo kansè vin gen la, ke entènasyonal la pèmèt e 9 nèg mete yo chita kòm poupe pou yo la, pou yo vin regle afè pa yo. Pandan ke yo fè Kenya k ap fè yon pakèt lajan vin nan peyi a la. Pèp ayisyen pa wè sa non. Dyaspora pa wè sa non frè. Èske w konprann? Vin nan peyi a, anyen serye p ap fèt vre pou Ayiti. Nèg yo ap regle afè pòs yo wè se goumen yo goumen pou pouvwa olye yo fè bagay ki serye. Kapo, mwen konnen aktyèlman pèp la amè avè w. PDG, Mackenson. Pèp la, pèp la. Mackenson. Pèp la ki ti vrèman ansanm avè nou. Poukisa? Mackenson. E Mackenson, Mackenson. Lapli. E, e, gade, e, yon bagay ki vin nan tèt mwen la ki enpòtan. Ban m yon minit, yon minit, yon minit, yon minit. On minit, on minit, on minit, on minit. Non. Kaporal. Ale, ale. Kaporal. M ap mande w yon sèl fevè. E m vle w fè l. M vle w pale ak tout nèg tèt ansanm yo pou w fè l. Ok. Sa m ta di l? Tande m, tande m non, guys. Mwen vle, Kaporal, m konnen w gen bon kè. M pale avè w deja, ou gen bon kè. E sa fè m di w gen bon kè, epòk Titi Bòlèt te lanmò, w sonje? Ou te remèt li 100 kè kal. Ou gen bon kè. Lè sa nèg Kafou m te rele w tout bagay, tout moun ap rele w. Ou gen bon kè. Sa ou te di e plan nou fè. Non, li te ban ti bò la. Li te ban ti bò la. Tande non, tande. E, e, Kaporal, m ap mande w sèl, Kaporal, m ap mande w sèl bagay pou fè. Pou met ak nèg te viv ansanm yo. Bay pèp la yon chans, yon jou pa semèn, pou yo pase Matisan fri, Di Kris la tou. Pasaje moun, pou yo pase Matisan fri pou y al lakay yo pou yo vin. Yon fwa, yon jou pa semèn. Tanès. Ya. Mwen mwen e pa pou kesyon sa. Bon, mwen elabore lòt fason pou ou. M pa vle yon jou. Paske se Ayiti m pa vle yon jou. Kapo, ou konnen lanmè a te pèmèt ekonomi nou avanse tou, ou konn sa Kapo? E nou gen pi bèl lanmè nan Karayib la, ou konn sa Kapo? E nou gen pi bon tanperati monchè. Ok, ok. Ou konnen touris se yon bagay ki pi devlope peyi Kapo? Mackenson. Ou konnen touris se yon bagay ki pi devlope peyi? Yeah. Ok. Jodi a menm, Mackenson. Jodi a, jodi a premye, jodi a 2 septanm. Kapo, nou gen lontan, plis ke 3 zan, 3 zan, anviwon 3 zan, depi peyi a gen pwoblèm sa. M pa di pwoblèm nan pral rezoud, pral rezoud san ke moun pa vin dyaloge ansanm avè nou. Mwen vle nou menm, mesye viv ansanm yo. Mesye, lè nou wè sitiyasyon pèp la, pandan, pèp la, pèp nou, pèp ayisyen se yon pèp ki emosyonèl. Ki emosyonèl. M gen gran aks nò a, gran aks sid la. Se vre nou di nou kanpe sou kidnapin. Bwavo pou nou mesye. Se yon bagay nou fè ki enpòtan. Men si gen lòt nèg ki ka fè men enpòtan bwavo pou nou. Jodi a mwen vle, mwen vle mesye, ke gran aks sa yo, ke nou kòmanse bay ouvèti pou pèp la pase. Pa egzanp, nou bay kamyonèt, nou bay ti bis, pou ka al an pwovens yo. Ok, prive bon ka pase, mwen pa pran kèk prive ka pase konsa, men mesye, mwen vle, olye on jou, olye on jou mesye, m konnen fò nou fonksyone, nou gen anpil nèg ansanm avè nou, nou fini kidnapin. Mackenson, Mackenson, mwen, Mackenson, mwen, n ap byen, ekoute, n ap byen elabore ansanm avèk Ti Lapli. Donk, jodi a nou tout degaje fristrasyon. Men, m konprann sa nou tout di a la, men n ap dakò ke sa n wè k ap fèt la jodi a, kesyon gang ki gen nan peyi a, kesyon gang ki vin avèk mouvman Viv Ansanm nan, e tout nèg sa yo, yo genyen patwon yo. Pa panse nèg sa yo ka fè lapè nan peyi a. E ou sot wè Lapli sot di yon lòt bagay, m wè nou pa pote atansyon sou li. Kote ke misye di, moun yo pou n ta konbat yo, yo gen cha de gè, yo gen gwo zam, yo pa gen fòs pou yo konbat yo. Alòske moun yo di yo pa ka konbat yo, se yo ki te ba nèg yo zam. Kounye a, nèg yo vin avèk yon mouvman ki rele Viv Ansanm. Men mouvman Viv Ansanm nan, li pa genyen solisyon pou pèp la ladan l. Paske, si te gen solisyon pou pèp la nan sa nou wè k genyen la pandan nèg yo vin ak mouvman Viv Ansanm nan, t ap gen yon ti amelyorasyon. E nèg yo t ap pwouve l. Kesyon kidnaping ki an koz la, kèlke pa, ekoute, li gen yon, tande m, tande m. Kesyon kidnaping ki pran poz nan peyi a, li gen yon men ki kache dèyè l. Men si l ta fèt nèt, se ta volonte nèg yo, sa ta fè nou dibyen. Men kounye a, pi gwo pwoblèm peyi Dayiti jodi a se ensekirite a. Èske gang yo. Mwen mèt avanse? Mwen mèt avanse? Avanse non. Wi. Mwen mèt avanse. Bagay. Wè pwoblèm kidnapin nan? Pwoblèm kidnapin nan? E nèg yo, e nèg, e nèg yo k mete estrateji a kanpe sou pye. Paske jounen jodi a, lè nou fè kidnapin, nou pa fè kidnapin pou tèt nou non menn. On kès bal menn, e 4500 dola sa vann wi. 4000 dola sa vann wi frè m. 1000 grenn bal wi. Tande granmoun. 1000 grenn bal vann 4000 dola, 3500 dola. Fon ti chita, fon ti chita Lapli pou n tande. Tande l non, tande nèg la, tande l non mesye, tande Ti Lapli, tande Ti Lapli, tande Ti Lapli. Se Lapli, ou mèt avanse. Sa m ap di a enpòtan anpil, se sa k fè m mande kesyon an. Jounen jodi a, mwen menm, mwen menm nèg la pa t pwoblèm, pa pou fè. M te chouke yo. Lè yo kenbe acha dèyè simityè, m te chouke yo. Kounye a nèg yo pa gen kote pou yo goumen avè m ankò. M p ap tire bal ankò. E si w tande Ti Lapli ki Konbyen fwa w tande depi nou te viv ansanm, ou tande ki Ti Lapli fè kidnapin? Non, pa gen bagay konsa pyès. Pa gen bagay konsa menm. Ou mèt di sa fò. Lè nèg yo, si nèg yo vin itilize 3 cha, 4 cha, 5 cha goumen avè m. Si m pa t gentan prepare m, kisa m pral fè? Jean Elis fèmen mikwo w, fèmen mikwo Jean Elis, fèmen mikwo Jean Elis la. Wi, men kounye a Lapli. Ok. Kounye a, nan, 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 nan batay ki. M konprann wi, m konprann. Men, ekoute, men poukisa, poukisa, ekoute, poukisa omwen pèp la pa ka jwenn yon ti solisyon nan sa ki genyen an, paske nou toujou ap di se nèg yo ki ba nou zam, men m pa kwè nèg yo ta ka ba nou zam sèlman pou n ap touye pwòp frè ak sè nou ki nan menm geto avèk nou. Ok, Joubert, M pa kwè se sa l sèlman ta dwe ye. Joubert, kounya la, e bon moman, e bon moman, e sa w ap di a la, li bon wi, men kounya, men sa n bezwen kounya. Pandan n ap pale a Ti Lapli a, kounya an nou mande Ti Lapli, menm, menm bon kè yo te genyen pou yo kenbe Ariel deyò a, pou yo fè menm bon kè sa pou yo fè yon alyans avèk pèp la, a nasyon an pou nou. Men sa pou mande l kounya. Piga w ap blame nèg la, nèg la pa konn anyen nan sa k ap fèt la. Menm lè yo Kanès, Kanès, se nèg la fèt yo k ap fè travay yo. Lapli, fon ti chita. Lapli, fon ti chita. E fè Jan Erik fèmen mikwo l.